E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gade videyo sa. E n ap jis montre lemond antye sa yo pou dirijan salòp ki gen an Ayiti yo. Mesye, nou konn vwa sa deja, moun k ap pale a se Jimmy Cherizier. M ap pale nan non fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout. Mwen egzakteman anndan ASCO la. Mesye nou kraze minotri Dayiti, nou kraze siman Dayiti, nou kraze Teleko, nou kraze EDH, nou kraze tout enstitisyon ki te gen nan peyi a. Enben jodi a nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou fè ASCO ap fonksyone. Oke? Epi kanpe goumen l ye. Kanpe goumen, lè n di kanpe goumen, kanpe goumen an granmoun wi l ye. Nou pap fè lach non. Men ni. Nou anndan ASCO la, men eta nou mete l. E jounalis k ap voye moute yo, èske n janm pale de sa? Nou janm pale de ASCO? Èske nou janm pale de ASCO? Men ni, nou egzakteman anndan ASCO. Ou konprann? Epi nou fè ASCO mache. E nou ta renmen peyi a, nou ta renmen lemond antye gade sa hein. Jodi a lendi, lendi 26 septanm 2022. Epi nou egzakteman anndan ASCO. Men nou. Ou konprann? Nou fè ASCO remache. Men sa k fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye a. Nou gen pou n nou gen pou n delivre peyi sa anba grif nou. Bann mechan, bann kowonpi, bann salòp. Men ni.